Ansanm avè li pou la glwa de Dye. E n ap pase, nou bezwen mikwo an. Mikwo lòt bò. Èske ou kontan wè aswè a? Ah, m pa tande a. Li vin lakay nou sot rès non peche, pa vre? Li vin lakay nou pou kapab loure non Bondye, pou egzalte non Bondye. E ou konnen ke Bondye sèvi avè l. Amèn! Se senpleman ouvri kè w pou kapab resevwa. Bondye beni w. Glwa a Jezi. Lè Jezi mouri sou Kalvè, lè Kris mouri, se te pou mwen. Mwen mande èske m ap konnen konbyen mwen dwe. Konbyen lè Jezi lè Jezi mouri sou Kalvè amèn lè Kris mouri amèn se te kite lespri w desann mwen mande èske m ap konnen amèn konbyen mwen dwe. Kisa pou m ba, kisa pou m Amèn. Ou mèt di l, ou mèt di l. Si se lavi m, Baba. Amèn, amèn. Si se Glwa a Jezi. M ta renmen lespri w konekte aswè a. Men mwen, amèn. Kisa pou m bay, kisa pou m bay pou m ri Jezi, si se Amèn wi. Glwa a Jezi, alelouya. Si se lespri ki pou l Amèn. M ta renmen w kite zye w fèmen mon lèv. Kisa pou m bay? Kisa pou m bay? Jezi, si se Glwa a Jezi. Si se Jezi, men mwen vini. Sovè mwen non, Sovè mwen nan Jetsemane, te pase pi gran agoni, se pou mwen soufrans sa te ye, kouman pou m di konbyen, kisa pou m bay, kisa pou m bay, Baba, pou m remèsye, si se ki pa fin pran, si se lespri Baba ki boulvèse, Jezi, mwen fini. Kisa pou m bay, kisa pou m bay, pou m remèsye Jezi, si se lavi m, Baba, ki pa fin pran, si se lespri ki boulvèse mwen. Oh, Alelouya. Moun Bondye fè gras yo kriye alelouya. Moun Bondye gade pandan semèn nan kriye c'est l'Éternel qui est Dieu. A moun dyab atake malgre tou men pa ka fè yo anyen kriye pa gen tankouw Senyè. Di viv le sang de Jésus. Amen viv le sang de Jésus. Viv le sang de Jésus. Alelouya nou beni non Senyè aswè a. Nou ba li glwa, lonè, lwanj, li menm e li menm sèl ki merite l. E aswè a nou santi se yon gran privilèj pou nou kapab dans le saint temple de Dieu, pou nou kapab pase moman sa avèk ou. Kòm dabitid nou toujou vini la avèk papa nou, e aswè a m pa sèlman avèk papa m, Men m gen yon lòt homme de Dieu ki avèk mwen aswè a, c'est bien Évangéliste Roberto Volma. N ap mande l kapab jis fè yon kanpe, pèp la kapab wè li, se konpayèl jeu nou an. Mèsi bokou sèvitè. Se konpayon de jeu nou e nou toujou ministè ansanm. Pour la gloire de Dieu e aswè a li avèk nou pou l kapab sipòte ministè nou. E aswè a nou pa gen lide kenbe w twòp men nou vle nan menm ide k ap degaje a nan yon semèn d'adoration et de louange nou vle pale w de yon sijè ki trè spesyal aswè a. E n ap gen pou n fè kèk lekti au cours de mesaj lan. E ou menm, w a gen pou kenbe Bib ou nan men w pou w ka wè e tout kote, tout pakou ke n ap fè avèk ou pandan sware sa a la gloire de Dieu. Nou genyen kote ke mesaj nou santre pou sware sa e pandan semèn nan, se nan liv 1 Samuel chapitre 16. 1 Samuel chapitre 16, se la nou va genyen pou nou deba pandan semèn nan e nou va genyen pou nou pale enpe. N ap sèlman li premye vèsè a à la gloire de Dieu e apre sa n ap genyen kèk lòt lekti n ap gen pou n fè men pou kòmanse n ap li premye vèsè a à la gloire de Dieu. N ap mande w kapab fè yon ti kanpe pour le respect de la 1 Samuel chapitre 16 verset premye. Sèlman vèsè premye a n ap li. L'Éternel dit à Samuel, Quand cesseras-tu de pleurer sur Saül? Je l'ai rejeté afin qu'il ne règne plus sur Israël. Remplis ta corne d'huile et va, je t'enverrai chez Isaï, Bethléemite, car je fus parmi ses fils celui que je désire pour roi. Mèsi, ke Bondye kapab beni pòsyon ekriti sa. Gloire à Jésus. Sijè mesaj nou pou aswè a, li di konsa, li enposib pou yon vrè adoratè pa jwenn favè Bondye. Èske w ka di sa? Kisa m di? Li enposib pou yon vrè adoratè pa jwenn favè Bondye. Se sijè sa a n ap genyen pou n trete pou ou aswè a. Men, favè ou ankò gras se toujou menm mo a, se toujou menm bagay la. Men, lòske n ap pale de favè, kisa favè ou ankò gras ye? Nan yon kout definisyon, gras se jis yon kado. Se yon jès osinon yon byen ke yon moun fè avèk ou ke w pa t menm merite. Se sa ki yon gras oubyen yon favè. Se pa travay ou te travay pou sa. E lè n gade nan Efezyen chapitre 2, le verset 8, li ban nou plis eksplikasyon sou sa ke yon gras ye. Li di w c'est par la grâce que vous êtes sauvés par le moyen de la foi, et cela ne vient pas de vous, mais c'est un don gratuit de Dieu. Sa se pou kapab enpe eksplike w de gras. Yon vrè adoratè, li toujou jwenn favè nan zye Bondye. Men, m ta renmen w konprann lè n ap pale de gras. gras, favè, pa konfonn ou menm ki nan nesesite oubyen ou menm ki nan bezwen, pa konfonn sa avèk yon merit, avèk yon bagay ke w merite. Si w al travay, ou travay pou chèk ou, lè lè a rive pou touche, ou merite l paske w te travay pou li. Gen bagay ou fè, tankou lè ou lekòl la, y ap ba w rekonpans ou, konprann, ou te travay pou sa, se sa k fè yo ba w rekonpans ou. Men lè n ap pale de gras, de favè, sa a se pa yon bagay ke w te travay pou li, se pa yon bagay ou te fè pou li. E anpil moun konn nan nesesite, konn dans le besoin, epi Bondye fè yon jès avèk yo, Bondye fè yo yon favè, epi yo di, mesye m te nan bezwen an vre wi, m te nan nesesite a, m te bezwen vre wi. Men moun nan pa janm ka reyalize ke se yon gras ke Bondye fè l, men li sèlman wè piske l te nan bezwen an, enben l jwenn sa l jwenn nan, l te merite l. Ou pa t merite l, men se yon gras ke Bondye fè w. E toutan w pa konprann sa, gen bagay ke w pral pèdi, ou pral rate lakay Bondye. Donk, kisa yon vrè adoratè ye menm? Yon vrè adoratè, se yon moun ki adore Bondye an espri e an verite. Nan Jan chapitre 4 le verset 23 à 24, l ap eksplike w sa pi byen pou l di w ke les vrais adorateurs adorent Dieu en esprit et en vérité. Sa vle di si w se yon moun k ap adore Bondye, w pa adore l en esprit et en vérité, ou pa yon vrè adoratè. Pwen ba. Kidonk, mwen vin konprann ke yon vrè adoratè pa adore Bondye pou sa l fè non. Men yon vrè adoratè adore Bondye pou sa l ye. M ta renmen legliz la swiv mwen e pandan m ap fè pakou sa avèk nou pou nou konprann byen paske gen bagay pou jwi lakay Bondye, gen favè pou jwenn li lakay Bondye, fò w se yon vrè adoratè pou jwenn li lakay Bondye. Paske Bondye genyen favè, li gen gras ke li devèse sou moun k ap adore l an espri e an verite. E m santi pandan semèn nan, lòske m t ap prepare pou mesaj sa yo, m santi m pa ka pale de yon vrè adoratè nan Labib si m ap tcheke anndan Labib pou m pale de yon vrè adoratè. M santi gen yon nonm ke m pa ka rate, ke m pa ka m pa ka pa mansyone. E premye moun ke m ta dwe mansyone lòske m ap pale de yon vrè adoratè atravè Labib, li pa lòt moun ke David. E pli devan, nou pral konprann pouki. Nou pral konprann pouki. Gen yon otè, Jean de La Fontaine, ki pral di ke nan yon pwovèb, misye pral di ke tout flatteur vit aux dépens de celui qui l'écoute. Sa vle di, moun nan konnen men ki sa l bezwen nan men w. Swa l di w li pral pase yon may sou ou, oubyen li gen yon jan li pral pale avèk ou, li pral ba w ti pawòl pou l ka jwenn sa l bezwen an. Nou konnen gen anpil timoun ki konn fè paran yo sa, lè yo bezwen yon bagay nan men paran, ou konprann, you know, they have a way, you know, gon fason pou yo vini, pou yo pale a papa, a manman, pou yo ka jwenn sa yo bezwen an, just for that. Men, ban m di w yon bagay, Menm jan Jean de La Fontaine di sa, li reyèl an reyalite sa fèt sa rive, men pou Bondye li konplètman diferan, detwonpe w, kèlkeswa jan w wè w ta pase w t al lolo Bondye ou wè l ba w yon bagay se pa may ou pase sou Bondye a k fè Bondye ba w l. Dayè avan menm ou vin devan Bondye, Bondye te gentan konn sa k nan kè w. Si w vin sou blòf, Bondye gentan konnen w vin sou blòf. Èske w la avè m? Alò, m ta renmen w konprann, menm lè tout flatteur vit aux dépens de celui qui l'écoute, Bondye ap koute w se vre, ou se yon flatè se vre, Bondye ap koute w se vre, men w pa ka pase may sou Bondye. Ok? Il connaît ta pensée, il l'a lu dans ton cœur. C'est ça l'auteur a déclaré. Dieu connaît ta pensée, il a lu dans ton cœur. Sa vle di pa gen anyen ke w te ka fè, pa gen yon fason ke w te ka parèt sou blòf sou Bondye pou panse w ka pran Bondye nan blòf. Ou pa kapab. Donk, sa vle di, pou adore Bondye, pou yon vrè adoratè, lè w ap adore Bondye, fò w adore Bondye an espri e an verite. E lòske m ap panse ak yon vrè adoratè, jan ke m t ap di nou an, m pa ka pa mansyone David kòm etan premye moun ki vini kòm referans nan panse m. Se David ki vini. vini kòm referans nan panse m. E lè w ap gade fason ke David li menm t ap adore Bondye, gen anpil sòm ke n ap li, gen anpil adorasyon ke n ap bay Bondye, se nan sòm kote David li menm li te ekri nou pran yo, paske l te yon vrè adoratè. Kidonk, mes bien-aimés, aswè a, m ta renmen nou prete m anpil atansyon pandan ke nou pral wè premye pwen sa aswè a, ki se yon vrè adoratè toujou dwe efòse l pou l obeyi volonte Bondye. Ou tande sa m di? Yon vrè adoratè dwe toujou efòse l pou l obeyi la volonte de Dieu. Mwen di li dwe toujou efòse l. Poukisa m pa jis di li dwe obeyi la volonte de Dieu? Se paske fè volonte Bondye pa fasil. Ou dwe efòse w. Li pa fasil pou jis fè volonte Bondye. Paske gen de sitiyasyon w ap rive pou pran yon desizyon, a monchè fò se moun k ap mache avèk Bondye tout bon vre. Gen de òf pou kite ale, gen de desizyon pou pran. Gen de, bon, m ap di w, gen de lè fò w dakò wont pou mache avèk Bondye. Sa vle di, lè w pral vin konprann yon vrè adoratè, li dwe toujou efòse l, paske selon 1 Jan chapitre 14, nan Jan chapitre 14 vèsè 15, li pral montre w ke obeyisans toujou dwe mache avèk aksyon. Paske si ke w ap di ke w ap obeyi Bondye tout bon vre, yon vrè adoratè dwe obeyi Bondye, pa vre? Dwe efòse l pou l obeyi Bondye. Enben, si w vle obeyi Bondye, enben fò w fè aksyon. Enhen, gen aksyon paske gen sitiyasyon ou pral rive, l ap mande w pou w fè yon aksyon ki pou montre ak de dobeyisans ou. Donk nan aksyon sa ke w pral fè a, men avan w fè aksyon an, li presede de yon bagay ki rele kwayans. Sa vle di pou w fè aksyon an fò w kwè. Fò w kwè. E pou kwè a fò w gen yon lanmou dabò. Sa vle di m vin konprann ke obeyisans lan li vin ban m yon ekwasyon ki egal avèk premyeman lanmou epi dezyèmman ki plis kwayans epi ki vin genyen aksyon. Si w di vrèman vre w ap obeyi, premyeman fò w renmen epi fò w gen kwayans epi fò w fè aksyon. Pa gen asòti de la. Pa gen asòti de la, paske moun k ap obeyi Bondye tout bon, fò l kapab fè twa bagay sa yo ki pou montre obeyisans. Ann tounen pou n wè nan 1 Samyèl chapitre 16, vèsè premye, pandan ke n ap mande evanjelis Roberto kapab li 1 Samyèl chapitre 16, vèsè premye pou nou, a la glwa de Dye. 1 Samyèl chapitre 16, vèsè premye. N ap ba w mikwo. Ok, 1 Samuel chapitre, 1 Samuel chapitre 16, verset 1er. Li li konsa, L'Éternel dit à Samuel, Quand cesseras-tu de pleurer sur Saül? Je l'ai rejeté afin qu'il ne règne plus sur Israël. Remplis ta corne d'huile et va. Je t'enverrai chez Isaï, Bethléemite, car j'ai vu parmi ses fils celui que je désire pour roi. Amèn. Mèsi. Depi nan jaden Edenn, mè byeneme, tande byen sa m pral di nou. Depi nan jaden Edenn, obeyisans te toujou pi gran e pi meyè ke sakrifis. Sa m ap di nou an la se yon revelasyon dirèk de Dye. Obeyisans te deja pi gran e pi meyè ke le sakrifis. E ou pral wè lòske Dye fin pale avèk Adan e Èv, kisa l te mande yo? Obeyi sèlman l te mande yo obeyi. Li pa t mande yo pou yo te fè sakrifis, men sèlman te mande yo pou yo obeyi li. Men, ou pral vin wè ke lòske kote evanjelis Roberto fin li, Bondye pral di, Je le rejete. Men, m ap poze tèt mwen kesyon, like, kòman Bondye fè di l rejte Sayil, Sayil konsa? M santi gen yon bagay la, jan Bondye ap di li rejte Sayil la. Men, genlè gen yon istwa m poko konnen, genlè gen yon bagay m poko vrèman konnen de li. E se sa k fè m ta renmen pou evanjelis la fè yon ti bak nan 1 Samyèl 15. Nan 1 Samyèl 15, e pou w ap sèlman li vèsè 7 a 9 la pou mwen. 1 Samyèl 15, vèsè 7 a 9, pou n ka wè poukisa Bondye di l rejte l konsa. 1 Samuel 15, verset 7 à 9. Saül battit Amalek depuis Havila jusqu'à Shur, qui est en face de l'Égypte. Il prit vivant à Agag, roi d'Amalek, Et il dévoua par interdit tout le peuple en le passant au fil de l'épée. Mais Saül, le peuple épargnèrent Agag et les meilleures brebis et les meilleurs bœufs, les meilleures bêtes de la seconde portée, les agneaux gras et tout ce qu'il y avait de bon. Ils ne voulurent pas le dévouer par interdit et ils dévouèrent seulement tout ce qui était méprisable et chétif. Ou tande koze? Bondye voye wa Sayil nan lagè. Kisa l pral fè? Li di konsa pou ke li devwe pa entèdi Agag avèk tout sa k genyen nan vil li a. Epi lè Sayil rive, kisa Sayil fè? Li epanye wa a avèk tout bèf ki gra yo, tout bèl bagay yo, li kenbe yo, epi tout sa k pa bon yo, li boule yo, li detwi yo. Se sa misye fè. Men se pa sa Bondye te ba l, se pa lòd sa a Bondye te bay misye. E lòske misye fin dezobeyi Bondye konsa, ou pral wè sa k pral rive, amèn wi, nan vèsè 10 lan. Men gon bagay m renmen. Nan vèsè 10 lan, li vèsè 10 lan pou mwen. L'Éternel adressa la parole à Samuel et lui dit, ah, chapitre 15, verset 10, pa vre? Ah, L'Éternel adressa la parole à Samuel et lui dit, Je me repens d'avoir établi Saül pour roi, car il se détourne de moi et il n'observe point mes paroles. Samuel fut irrité et il cria à l'Éternel toute la nuit. Ok. Men, lòske Sayil pa koute lavwa de Dye, li fè afè pa l, ebyen, Bondye al pale avèk Samyèl pou l di Samyèl konsa, Men ki sa k pase la, ale al kote wa Sayil, paske Sayil pa egzekite òd mwen te ba li a. Epi Bondye di li regrèt dèske l te fè Sayil wa. E se konsa, Samyèl ale, lòske l rive, epi sa k pi bèl la, lòske l rive, lè l ap mande Sayil, Kisa w fè la a? Li di konsa, Bon, epi sa k pi bèl la, Sayil di, M fè tout sa Letènèl te mande pou m fè a. Epoutan, se pa vre. M di w, ou pa ka kache Bondye anyen. Se pa vre. Misye di, M fè tout sa ou te di m fè yo. Epi, Samyèl di, Men m tande bri yon seri de bèf la, tout bagay sa yo. Ki bri yo ye la? Li di, Non, e, bon, nou te kenbe sa yo paske nou wè yo gra, nou te vle ofri yo bay Bondye w la. Wè, tande byen, wi. Li di, Nou te vle ofri yo bay Bondye w la. Sa vle di, Bondye sa a pa Bondye wa Sayil, men se Bondye Samyèl. Li poko janm konsidere Bondye kòm Bondye pa l, malgre Bondye mete l wa. Enben, se sa k fè Bondye pral di li regrèt dèske l te mete misye. E avan sa, misye te gentan komèt yon erè. Ki erè misye te komèt? Lòske misye te rankontre avèk tout pèp lan pou l te kapab ofri yon sakrifis pou Letènèl, men se Sayil, se Samyèl ki te pou vin ofri sakrifis lan antanke pwofèt, antanke sakrifikatè, je dirais bien. Misye te dwe tann Samyèl pou vin ofri sakrifis lan. Men sou 7 jou, lè l poko wè Samyèl, ki sa l fè? Pèp la ba l presyon, kounye a la li ofri sakrifis li. E misye pa genyen dwa pou l fè sa. Imedyatman l fin ofri sakrifis la, se vwala ke Samyèl ap parèt. Samyèl di, Kisa w fè la a? Misye di, Pèp la te cho dèyè mwen. Sa vle di, wè menm ou menm pastè m ap di w sa, tout nèg ki lidè la, gade, wè lòske w ap dirije yon pèp, Bondye, kominikasyon dabò se avèk Bondye. Paske si w ap pran presyon nan men pèp, gen bagay ou pral fè, apre sa w ap tonbe nan logo, e lè konsa ou deja, paske Bondye li menm kisa, se obeyisans l ap chèche nan men w. E lè fini ou p ap ka vin bay Bondye ekskiz pou w ap di se pèp la ki te fè m fè sa. Ebyen, sa k vin rive, olye ke Sayil te tann, ou konprann, Sayil vin tonbe nan dezobeyisans, enben l komèt yon premye erè, depi la, apre sa l pral vin komèt yon lòt erè ankò, li vin ofri sakrifis lan pito. Men, Samyèl pral di misye, lobeyisans vo mye ke sakrifis. Sa vle di, nou vin konprann ke Obeyisans ke Bondye t ap chèche nan men wa Sayil la, li pa t ko janm jwenn li. E Samyèl te renmen, e Samyèl te renmen wa Sayil anpil. M ap poze tèt mwen kesyon, kòman Samyèl te fè rele wa Sayil? Ou gen dwa mande m sa, paske nan 1 Samyèl 15, vèsè 10 a 11 lan, la parole de Dieu di konsa ke lòske Bondye rele Samyèl, l ap di konsa ke l regrèt li te fè Sòl, li te fè Sayil vin wa, epi li di paske misye pa koute sa m di l fè, li fè afè pa l, li detounen n devwa m. Poutèt sa, m regrèt dèske m te mete misye wa. Epi se konsa, Labib pral di, nan vèsè 16 la, li pral eksplike kòman ke Samyèl pase tout nwit la ap kriye. Lè Bondye fin di l regrèt li te fè Sòl, Sayil wa, ebyen, Samyèl pase tout nwit lan l ap kriye. Poukisa? Li te renmen Sayil, wa Sayil. Paske li wè Sayil detounen l de la vwa de Dye, sa byen fè l mal, men li te renmen wa Sayil anpil. Men andepi de tout sa, non sèlman l te renmen l, men gon mistake Samyèl pa komèt. Ki mistake li ye? Malgre ke li renmen wa Sayil, men li wè Bondye rejte wa Sayil, li pa antre nan kòkòday avèk wa Sayil, li pa al nan chache al wè wa Sayil, li pa antre nan relasyon avèk wa Sayil, paske l wè Bondye gentan rejte l. Kisa m vle di pa la? Gen moun Bondye rejte, sa son ex wen ke moun sa ye, lè Bondye rejte l, ou pa ka rantre nan konpwomi avèk li, paske imedyatman Bondye rejte l, li vin devni yon ènmi de Dye. E imedyatman w al fè alyans avè l, ou menm tou vin devni yon ènmi de Dye. Fèt atansyon! Paske Samyèl pa egare, li wè sa k te pase lòske li te timoun, kòman Bondye ta pral rejte le sakrifikatè Eli akoz de sa ki rele, kòman m ta di sa, li te gen yon tolerans, ou konprann, akoz de tolerans li, ou konprann, li pa t vle korije timoun yo ki t ap komèt betiz nan tanp lan, enben Bondye te rejte ni sakrifikatè Eli avèk tout pitit li. Samyèl di, An en en, se vre m renmen wa Sayil, se vre misye te se mwen k te wen misye, men gon erè m p ap komèt, m pa pral antre nan pyès alyans avèk li, m pa pral nan lakay misye ankò, paske m santi si m ale nan yon alyans avèk misye, m pral antre nan konpwomi l la, e Bondye gentan vomi Sayil deja, e si m ale antre avè l, menm bagay la pral rive m tou. Li pa dakò, malgre l kriye tout nwit lan, malgre sa fè l mal, la parole de Dieu pral di, Samyèl pa janm al wè Sayil ankò jiskaske l mouri. Li kriye sou misye, li kriye pou misye, men l pa janm al wè l, paske l konnen misye devni yon ènmi de Dye. Fèt atansyon, gade ak kiyès w ap mache. Enhen, gade ak kiyès w ap mache. Ou wè sa k te rive wa Jozafa lòske l te fè alyans avèk Akab? Sa vle di imedyatman l fè alyans Akab, ou wè sa k pral rive. Tout navi yo, ou konnen kòman l pral fè li pral konnen defèt. Gen yon kote Jozafa rive, Jozafa nan lagè, gade, yo kite tout lòt sòlda yo, epi yo franchi sou misye, yo panse se wa Akab. E lè Jozafa wè l pral mouri vre, Jozafa rele anmwe sekou, epi yo vin gade, yo wè se pa wa Akab sa, se yon lòt moun. Yo kite Jozafa. Poukisa sa t ap rive l? Se paske l te fè alyans avèk yon nonm ke Bondye te deja rejte. M ta renmen w konprann pou w chwazi moun w ap fè zanmi aswè a. M ta renmen w konprann. Amèn, amèn. Gon bagay m pral di la ki fò. Menm anndan legliz, pa fè zanmi avèk nenpòt moun. Alelouya. Pa janm mare zanmitay oubyen relasyon avèk pyès èks wen. Kisa m vle di pa èks wen? On moun ke Bondye te wen, men ki vin pèdi onksyon, ki pa nan pozisyon, ki pa nan pòs ankò, ki gentan pèdi onksyon. Sa se on èks wen ke l ye. Sa vle di moun sa a te wen, men kounye a l pa gen onksyon sou li ankò. Imedyatman Bondye di l rejte Sayil, Sayil pa gen onksyon ankò pou wa. Fèt atansyon, pa antre nan relasyon avèk pyès èks wen. E pandan m ap di èks wen an, li mèt se te papa w ki te yon èks wen, li mèt se te pitit ou ki te yon èks wen, li mèt se te fanmi w, nou te mèt te zanmi, relasyon an jan l te ye, depi se yon èks wen, pa antre nan kòkòday avèk li. Paske yon èks wen, alelouya, li deja gen yon jijman ki pandye sou tèt li. Yon èks wen, alelouya, li deja gen yon chatiman k ap tann li. Sa vle di si w al antre nan relasyon avè l, menm sa, menm sòt la dwe sibi a, se li menm ou pral sibi tou. Gade m pral di w yon bagay. Pran egzanp Jonatan avèk David. Jonatan se te bon zanmi David. Misye pa t fè anyen ki mal. Men papa l Sayil se te yon. Men piske l dakò rete an koneksyon avèk papa l Sayil, menm jan papa l pral mouri a, se konsa l pral mouri tou. Levanjil pa gen santiman ladan l. Levanjil pa gen tolerans ladan l. Lè w fè levanjil, fè levanjil. Fè levanjil pou al nan syèl. Pa gen tolerans, pa gen santiman nan levanjil. Paske se pitit gason w la grennen grimas. E se li menm ki pou vin ranplase w legliz la. E tout moun wè se grimas l ap grennen. Tout moun wè l pa regle anyen serye legliz la. Men depi w pa la se li menm ki pou vin ranplase w. Pèp la wè, pèp la konnen. Bondye konn moun, alelouya, pou l mete pou ranplase w la. E pa ou menm k ap mete moun ki pou ranplase w la. Men se Bondye k ap di kiyès k ap ranplase w. Pa fè levanjil nan santiman. Mèsi lespri de verite. Alelouya. Yon ex mwen se enmi Bondye li ye. Pa antre nan pyès relasyon avèk pyès ex mwen. Paske gon chatiman k pandye sou tèt li. E si w antre nan relasyon avèk li w ap sibi menm bagay la. Konnen ak kiyès w ap fè zanmi. Konnen ak kiyès w ap mache. Paske gen moun ki gen madichon dèyè yo. Ou tande sa m di w la, gen moun ki gen madichon dèyè yo. Donk fèt atansyon. Pandan m pral fini pou m di w dezyèm bagay, sa vle di rezilta obeyisans yon vrè adoratè. Gen rezilta pou obeyisans yon vrè adoratè. Nan vèsè premye a, lè l ap li, ki sa l di? Piske, I mean, lorsque le roi Saül, li rejeté par Dieu à cause de désobéissance li, maintenant, Dieu est à la recherche d'un adorateur qui a un cœur obéissant. Piske Bondye rejte Saül, kounye a l ap chache yon adoratè vrèman vre ki gen yon kè obeyisan. Petèt ou ka di m ke lòske Bondye ap chèche yon adoratè ki gen yon kè obeyisan, li gentan rejte Sayil. E m vin renmen otè sa ki di, Je veux un cœur nouveau, le baptême d'en haut. L ap kontinye pou l di, Un cœur aimant ta volonté, vrai droit, prêt à servir, un cœur soumis, plein de bonté, un cœur sachant souffrir. Se yon moun konsa Bondye ap chèche. Bondye p ap chèche yon moun ki ògeye. Bondye p ap chèche yon moun ki gonfle. Bondye p ap chèche yon moun ki prèt pou eklate. Paske Bondye fè gras aux humbles, mais il résiste aux orgueilleux. Se vre Sayil te wa, men Bondye vin rejte l. Men èske m ta kapab di, men petèt ou kapab di, kòman pèp la pral fè pral fè, piske Bondye rejte Sayil, kòman sa pral devni, èske kòman pèp la pral mache, oubyen nòmalman, se nòmal pou ta imajine tout bagay sa yo, kòman sa pral rive, paske Sayil pa la ankò, èske moun k ap vin ranplase Sayil la ka mennen pèp la vre, èske l ka kondwi pèp la? M byen kontan w fè tout panse sa yo, men ban m di w yon grenn bagay aswè a, ou wè Bondye, lòske, alelouya, oh my God, lòske Bondye li menm, li vle fè travay li, li vle ranplase yon moun, kèlkeswa pozisyon w te okipe a, pa janm panse w endispansab nan travay Bondye. Konn sa k endispansab la, kòmsi si w pa la, pa gen lòt moun ki ka fè l ankò. Pa janm panse w konsa. Paske avan menm, tout avan menm ou ta frape lestomak ou a, Bondye te gentan gen yon lòt moun ki pou fè travay la. Dayè tout sa w t ap fè yo, se Bondye ki te mete onksyon an sou ou. E pa w yon te, non, lòm te tou je te fè zòrèy tankou motè. On lafyèv 3 jou pase avè w, ou pa menm ka kanpe. On ti pòt machin ki pran dwèt ou la, ou gentan prèske mouri. Sa sa te ye? Anyen ou pa ye. Sa vle di, m vin konprann yon bagay, menm si, alelouya, lè w wè Bondye li menm, l ap fè wout avè w, pa janm panse w twò bon, ou wè nou panse w yon bann bagay. Pa gen moun ki endispansab nan travay Bondye, sèlman, ou konprann, si travay sa a, sèlman, ou konprann, pou ta kite yon travay Bondye vrèman vre, pou travay la ta kraze, se sèlman si se pa Bondye ki te kòmanse travay sa a. Ah sa m di w la fò wi. Si se pa Bondye ki te kòmanse l ou kite l l ap kraze. Men depi se Bondye ki te kòmanse l ou kite l Bondye ap ranplase l l ap jwenn moun ki pou fè l. Men antre parantèz an menm tan mwen vle di w pandan ke w ap travay, pandan ke w ap avanse nan levanjil la fò w fèt atansyon tou. Ou pa dwe ògeye, ou pa dwe mechan men konsa tou ou pa dwe nayif. Ou konn sak nayif la? Moun yap pran avantaj sou li tout sa yo dil li di wi, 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 wi yo dil li gade mi sa yo di wè mi sa koulè w wè li a la e vè li di ok li dakò se vè li ye Malgre l ta wè l pa vè wi, men li pran tout sa moun di l. Sa se yon moun ki nayif. Sa vle di, nan levanjil la, fèt atansyon, ou pa dwe ògeye, ou pa dwe mechan, men konsa tou, ou pa dwe nayif, paske gen anpil user, anpil eksplwatè nan levanjil. Gen moun se eksplwate y ap eksplwate w. A wi! Gen moun se eksplwate y ap eksplwate w. Gen moun ki pa renmen w vre. E pa, gen moun se pa ou menm yo bezwen, men se sa k anndan w lan yo bezwen. E sa m ap di w la, l ap konnen gen moun ki gen dwa pa vle tande, li ka boule, li ka fini. Gen nèg ki se bishop, bishop, pastè anndan legliz. Ou wè yo mete w sou sèvis, ou wè yo ba w dirije, yo ba w preche. Tout tan yo bezwen w pou fè yon seri de bagay. Se pa ou menm yo bezwen vre, men se sa k anndan w lan yo bezwen. Poukisa yon nèg ap leve m? Poukisa yon nèg ap pale byen de mwen jodi a epi demen menm bouch sa k t ap pale byen de mwen an, li kanpe l ap denigre m nan mitan tout moun? Ou pa t janm renmen m vre monchè. Ou pa t janm te bezwen m vre monchè. Se sa k anndan m nan w te bezwen. Oh, pa sa m pa ka di a la. Antoulèka, m pa konnen. M pa konnen pou ou gade m mi, m pa egare. M pa egare non, gade m mi èske w wè m egare? M pa egare. Sa vle di m ka konn lè moun ap use mwen. E si w vini se use ou bezwen use mwen, ou pap jwenn mwen. Lè sa ou wè di m ap fè enteresant, lè sa ou wè di m ap monte kòlèt mwen. Non, m pap monte kòlèt mwen, m pap fè enteresant. Men m pa yon bagay, yon jwèt pou use. M pa egare. Sa vle di, sèlman bat pou se yon vrè adoratè obeyisan, menm si kèkfwa yo ta wè w parèt diferan nan je yo, menm lè kèkfwa, amèn, amèn, anpil moun, alelouya, ta wè w diferan, men sèl sa w bezwen fè, toujou rete yon vrè adoratè, yon vrè adoratè devan Bondye, paske gen anpil èks wen. Bondye pral rejte, gen anpil èks wen Bondye pral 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 retire paske yo pa itil nan plas yo ye a, gen anpil èks wen Bondye pral retire kote yo ye a paske se anbarase yap anbarase plas, gen anpil èks wen Bondye pral mete atè, men lòske Bondye fin mete èks wen sa yo atè, li pral a la rechèch de vrè adoratè. E si w se yon vrè adoratè, lòske Bondye pral fè seleksyon sa a, lòske l pral fè chwa sa a, enben l ap chwazi w. Oke? L ap chwazi w. Paske gen nèg k ap fonksyone onksyon an, se sèlman tit la yo genyen, yo pa onksyon an deja kite yo deja. Sayil stil ou a, Sayil stil nan peyi a, l ap fonksyone, men san lisans. Paske Bondye cancel lisans misye deja. Gen anpil nèg kap fonksyone san lisans. Malgre yo toujou gen tit bishop, archibishop, san lisans. E pandan yo san lisans konsa, yo ògeye, yo gade w, yo o ti frè sa a. And they already out of order. Yeah, men yo gade w konsa. Sa vle di, yon adoratè obeyisan, men byeneme, epi ki konn sa, kòmsi lòske w ap adore Bondye, yon adoratè obeyisan nan la prezans de Dye, gen bagay Bondye p ap pa fè w pa de yo, Bondye p ap pa lage ba ou. Paske, epi, se konsa w ap gade, w ap wè, w konprann, favè Bondye ap kouvri w tout kote w pase, favè Bondye ap avèk ou. Favè Bondye ap avèk ou. Letènèl di a Samyèl, Ranpli ta kòn, ranpli kòn nan. Mwen renmen sa wi. Remplis ta corne d'huile et va, je t'en ferai chef d'Israël. Ranpli, plen, plen, plen. Plen kòn nan, plen kòn nan. Li pa di mete yon ti lwil ladan l non. Li di plen l. Plen kòn nan avèk lwil. Paske gon bagay ki pral pase la. M gon bagay m pral fè Sam. Sam m gon kote m pral fè avè w gon wout m pral fè avè w. Remplis ta corne. Alelouya. E va. M ta renmen w konprann yon bagay. Lòske l fin di l pou l ranpli kòn nan dwil, epi l di va, je t'enverrai chez Isaïe. Li di l ki kote l ap voye l. Li ba l ki kote l ap voye l. Li di adrès, li ba l adrès la wi. Men. Li pa di l ki moun li pral lwen an. Sa vle di, Bondye gen dwa ba w revelasyon. Gen bagay Bondye gen dwa montre w, gen bagay li gen dwa poko montre w. Lè konsa w pa dwe twò cho e w pa dwe fè Bondye eksplikasyon kòm ti timoun ki ret avè w. Bondye di w ale la, lè w rive w ap wè yon moun e m ap di w ki moun li ye. Ou pa t bezwen konnen pou Bondye te gentan di w tout bagay. Bon, fò w ou cho pase Bondye. Bondye ka mennen w cho pase l. Dayè gen bagay Bondye. Bondye poko ka di w si l gentan di w yo, tèt ou ap vire. L oblije di w yo grenn pa grenn, ti kal pa ti kal. Ou twò cho. Bondye di misye ou mèt ale, epi lè w rive, li, bon, li gentan ba l adrès la. Bon, sa k te pi mal la, li fè l pou li, li ba l adrès lan. Sèlman l poko di l kiyès li pral wè. Men si w kontinye fè Bondye konfyans, menm Bondye ki te pale avè w dan le tan pase a, si w kontinye rete nan pye l, ou kontinye obeyi l, l ap kontinye pale avè w pou l montre w ki kote pou mete w sou chimen. M ap voye w kay Izayi, lè w rive, se la m pral jwenn w a, w ap wenn pou mwen. Kòn duil, li plen kòn nan lwil. Konprann? Lè w ap gade lwil, lwil, lè w ap defini, lè w ap fè defini lwil, lwil sinifi onksyon, lwil sinifi Sentespri. Konprann? Se sa l sinifi. Epi, lè, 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 bon, lè n gade kòn nan avèk, bon, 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 men sa k pi bèl la. Nan 1 Samyèl chapitre 10, kòn nan, ki sa l te ye? Sa vle di, gon diferans antre kòn avèk fyòl. Fyòl la, li menm, s on ti bagay ki tou plat. Sa vle di li se yon enstriman ke yo fè avèk tè. Yo fè l avèk tè, epi l tou plat, yo ka mete anndan li, yo ka mete lwil la anndan li pou yo ka wen moun nan. Sa se nan 1 Samyèl chapitre 10, vèsè premye, se avèk sa a Samyèl te wen Sayil. Sayil, lè Sayil t ap wen, ou wè diferans lan? Lè Sayil t ap wen, se yon fyòl dwil ke Samyèl te pran, li te vide ti gout sou tèt li. E pa bliye m di w fyòl la se yon bagay ke lòm fè, yo fabrike avèk men, e li gen pou definisyon, li sinifi koule atè. Ou tande koule atè, tonbe atè. Sa vle di, ou ka vin wè diferans ki genyen, paske kòn nan li menm ki sa l sinifi? Li sinifi pwisans, li sinifi onksyon, li sinifi, ou konprann, tèt. Se tout sa yo kòn nan li menm li sinifi. Se avèk kòn nan bèt la li menm li defann. Sa k rele li gen pwisans pou l defann. David te wen. David te wen, paske se avèk kòn nan David te wen. Men Sayil avèk ki sa l te wen? Avèk fyòl duil lan ke l te wen li menm. Ou wè diferans lan la? Sa vle di, nan lavi, de enstriman sa yo vin montre w diferans de dispozisyon nan kè tou de wa sa yo. Sa vle di, Sayil bay Bondye on ti kal nan vi l, nan kè li pou Bondye kapab opere, pou Sentespri fè. Ou konprann? Men David bay Bondye tout kè li. E nan Som, nan Som 51, David pral eksplike sa, kote lè l fin tonbe a Batcheba, misye pral montre w kòman li regrèt, l ap kriye devan Bondye pou Bondye fè l gras pou Sentespri a pa soti nan li. Li di, Pa wete Sentespri w nan mwen, restore nan mwen lajwa delivrans e renouvle yon bon lespri nan mwen. Men lòske Sayil fin tonbe, kisa w konnen Sayil fè nan 1 Samyèl 15, vèsè 30 an? Lòske l fin tonbe, epi Samyèl di Bondye restore, epi Samyèl ap vire pou l ale, misye kenbe Samyèl, rad la chire, rad Samyèl chire. Samyèl di, wè jan ou chire rad mwen an, se konsa Bondye chire wayòm ou an. Misye di, silvouplè, pa ale, vin onore m devan pèp la. Vin onore m devan ansyen yo. Sa vle di misye fin komèt betiz li olye li koube pou l mande Bondye gras, l ap mande pou yo onore l, pou yo leve l. Ou poko wè sa? Moun nan malgre l ap komèt betiz, l ap komèt tout sa k pa bon, li toujou vle pou moun ap leve l anlè. Non monchè, pa gen sa. Pa gen gwo sèvitè, pa gen gwo pastè, pa gen gwo bishòp. Kèlkeswa lè a w tonbe a, sa w dwe fè se konfese epi repanti. Se sa ki kle a. Pa gen moun ki gwo bishòp lakay Bondye. Pa gen moun ki gwo amèn akibishòp lakay Bondye. Kèlkeswa dimansyon w te ye a. David était un adorateur. David était un berger. David était un musicien. Il était un psalmiste. Et il était un roi aussi. Mais cependant, lorsqu'il a fait quelque chose de mal, oh alléluia, il a résolu dans son cœur d'approcher devant le Dieu Tout-Puissant pou mande l gras pou peche li. Sa vle di konsekans. Amèn, amèn. Sa vle di lòske w tonbe o peche, sa ou bezwen fè, se pa monte kòlèt ou, se pa panse w se yon pakèt afè, oubyen chache moun ede w kouvri peche a. Non, se pa sa pou fè, men se mande Bondye gras pou Bondye kapab leve w. Paske Bondye fè gras a moun ki enb yo, li reziste a moun ki ògeye yo. E aswè a, m ta renmen di w yon grenn bagay. M pa bezwen konnen kèlkeswa kote w te tonbe deja. M pa bezwen konnen kèlkeswa sa k te rive w deja. M pa bezwen konnen kèlkeswa betiz ke w te komèt nan vi w. Ou gon san k te vèse a lakwa. Ou gon sakrifis ki te fèt pou ou. Jezikri te gentan mouri pou ou deja. Oh, san te koule pou peche w yo. Menm lè dyab la ta di w pa gen restorasyon pou ou. Di Satan manti, se ou pa ka repanti. Mwen menm m ka repanti. Lè Satan te fè w konnen w kondane, di dyab la manti. Avèk tout akolit li yo. Paske yon san te vèse pou ou. L'ami de Jezi te pase sou lakwa. Lòske l ap koule, san yo t ap koule. Li pa t retire mak li yo nan men l. Li pa t retire kouwòn pikan nan fwon l. Men l te dakò pran yo pou ou aswè a. Di dyab la manti. Kanpe nan figi l di l manti. Paske Bondye w ap sèvi a, li pwisan ase pou l leve. Rete yon vrè adoratè tande. Paske Bondye li leve vrè adoratè yo. Li fè gras. E yon vrè adoratè toujou distenge tande. Yon vrè adoratè li toujou distenge. De sa m di w la, lè m di w li distenge a, kèlkeswa kote l ye Bondye wè l. Kèlkeswa kote l pase, Bondye wè l, Bondye konnen l. Alelouya! E aswè a m ta renmen nou sezi sa byen. Antanke moun k ap fè wout pou Siyon, k ap chèche Bondye, ki vle mache avèk Bondye, ou pa bezwen okipe w de akizasyon dyab, sa dyab di w, ou konprann, presyon dyab ap ba w. Pa okipe w de sa. Di sa ankò, Satan pa ka repanti. Ou tande sa m di w lan? Satan pa ka repanti. Men lè l wè ou menm ki ka repanti, l jalou. Men l toujou ap mete yon espri de kilpabilite nan tèt ou pou fè w panse ou pa ka leve kote w te tonbe a, pou fè w panse ou pa ka anyen ankò. Men dyab la manti, ou mèt di l manti, li manti e l retounen manti ankò. Demen swa, m a gen pou m wè avè w, m a gen pou m distenge, pou m fè la distenksyon de vrè adoratè. Yon moun ki vrè adoratè, kòman, alelouya, li se yon moun ki distenge. M ta renmen w mache bonè demen swa pou nou kapab vin, alelouya, vin adore Bondye, vin louwe Bondye, epi pou n konnen kisa adorasyon ye, pou n konnen kisa louwanj ye. E lòske w fin konnen kle sa yo, lè w ap adore Bondye, an verite m ap di w sa aswè a, antanke yon vrè adoratè, dyab gen dwa bare w, men yo pa ka bloke w. Ou tande sa m di w la? Antanke yon vrè adoratè, yo ka atenn barikad pou yo bare w, men yo p ap janm ka bloke w.